Hello, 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 hello guys, se zanmi pa nou Landy. Jodi a mwen tounen back ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a nou pral pale de yon pèsonaj piblik, yon pèsonaj ke anpil, anpil, anpil moun rekonèt, ki se François Fednaelle. François Fednaelle se yon bèl demwazèl, yon bèl demwazèl li jwe nan plizyè feyton, nan plizyè movie. Nou konnen nan tan ki sot pase yo, ki te gen yon bann pale anpil de li menm, papa pitit li, Jenny Queen, te gen yon pakèt pale anpil de yo menm. So, jodi an la, nou vin eklèsi kèk ti bagay de Fednaelle. Nou vin aprann kèk bagay de Fednaelle jodi an. So, n ap pran yon ti poz, apre sa, nou prale nan videyo a. Kounya, nou tounen nan videyo a. François Fednaelle, kiyès François Fednaelle ye? François Fednaelle se yon jèn demwazèl, yon jèn dam ki li gen 25 an, li gen 2 pitit, yon ti fi, yon ti gason. Konnen nou sot aprann ke Strong se papa pitit Fednaelle, Fednaelle fè 2 pitit pou Strong. Yes, sa nou dwe konnen de Fednaelle, m t ap gade nan Don't Lie to Me Show, Fednaelle te di ke li genyen, li pase 2 menaj. Wi, li Fednaelle. Fednaelle pase 2 menaj. Fednaelle te di ke li pase 2 menaj. Se pa t verite, se te yon manti ke l te ye. Fednaelle pa pase 2 menaj vre. Tayson, ki jwe nan, li te jwe nan Banm Mabò, li jwe nan plizyè lòt feyton. Tayson, ki se te ex Fednaelle, vin di ke se manti, ke lè l te ansanm avèk Fednaelle, Fednaelle te di ke l te deja pase 10 menaj deja, epi li menm, li te vin ansanm avèk Fednaelle, nou ka kontwole konbyen l fè, epi Fednaelle kanpe nan pami tout moun, Fednaelle kanpe nan Don't Lie to Me Show, Fednaelle di ke l te pase 2 menaj, sa se te manti. N ap tounen sou bagay sa a, ann ale nan koze kanè an. Fednaelle te di nou ke li pako janm fè mwayèn 4 lekòl, ke papa l te strik anpil. Mwayèn li te konn fè se mwayèn 8, mwayèn 9. Pandan m ap di sa, ban m ba nou yon ti istwa. Nou sonje lè pwofesè nou yo, yo toujou di nou yo pa janm fè lòt mwayèn ke mwayèn 8, mwayèn 9. Se kou sa Fednaelle ban mwen. Lè m te lekòl, m te gen yon pwofesè, li pa janm fè pi piti mwayèn ke mwayèn 8, mwayèn 9. Li toujou di lè l te lekòl li menm se mwayèn 8, mwayèn 9 li te fè. E poutan manti, se pa t verite, se te yon manti li te konn ba nou. Men se konsa Fednaelle fè pou nou, Fednaelle ba nou yon manti, li di nou li pa janm konn fè mwayèn 4, mwayèn 5. E poutan lè Fednaelle te nan nevyèm, li te nan lise, Fednaelle te fè yon mwayèn 4. 4 timoun, yon mwayèn 4. Epi Fednaelle di nou ke li poko janm fè mwayèn 4. So, mèsi Annie, mèsi Annie, mèsi Don't Lie to Me Show ki aprann nou anpil bagay de Fednaelle, kote Fednaelle te ba nou anpil manti, epi Don't Lie to Me Show t al chèche verite an, pote pou nou lakay nou. Kounye a n ap tounen nan menaj lan. Yes, Fednaelle te di nou ke l pase 10 menaj. Tayson kanpe, li devwale, li di Fednaelle pa pase 10. Fednaelle, lè l di m li te pase 2 sèlman, e moun ki nan vil lan fè 3, se pa vre. Li di l pase 2 menaj sèlman. Papa pitit li avèk yon lòt. M ap pran lapawòl pou m di. Non, ou pa gen dwa di anyen. Non, lòske m t ansanm avèk Fednaelle, m t ap kesyone Fednaelle, Fednaelle te di m se dizyèm. M pa konnen. Oh! Fednaelle te di nou ke l pase 2 menaj, Tayson di manti. Fednaelle pa pase 2 menaj, Fednaelle pase plis ke 2 menaj. Fednaelle pase plis ke 2 menaj, Fednaelle di ke l pase 2 menaj. Poukisa si yon fanm pase 3 menaj, 4 menaj, 5 menaj, li pa ka kanpe pou l di ke l pase 5 menaj? Poukisa? Poukisa? Pa gen moun k ap bat ou. Se w kò se kò pa w. Ou avèk moun ou vle. Poukisa? Antouka, m pa konn si se pou medam, mesye dam yo ka mete plezi lakay nou, si mesye dam yo ka fè kè nou kontan. Si se poutèt sa ke yo fè l, but non, Fednaelle, ou pa ka ba nou. Tayson menm rive pi lwen nan videyo an, kote li di ke Strong, li konn ap text ansanm avèk Fednaelle, Strong devwale sa, epi Strong te manke pase machin sou pye l. Nou ka remake yon bagay konsa? Strong te manke pase yon machin sou pye Tayson pou Fednaelle. Epi Fednaelle di nou, se ti kal zen sa ke m te pote pou nou, ke Fednaelle fè mwayèn 4 lekòl deja, e li di ke l poko janm fè mwayèn 4 lekòl. Apre sa, li pase plis ke 10 mennaj, paske lè l te ansanm avèk Tayson, li te gentan pase 10, li te di Tayson ke l te pase 10 mennaj, epi plis li kite avèk Tayson, ke l al avèk Strong, oubyen al avèk lòt moun ke l te avè, whatever, nou pa konnen. Li ba nou manti ke l te di nou l pase 2 mennaj, epi Tayson devwale nou ke l pase plis ke sa. So, Fednaelle, nou twouve ke ou ba nou manti, men nou pap jije w pou sa, nou pap kondane w pou sa, paske ou se yon figi piblik, e pa tout bagay like ou vle pou moun konnen de ou, men prefere ou te di ke ou pa sonje, olye ou di nou ke ou pase 2 mennaj. Ok, se ti kal zen sa m te pote pou nou. Mwen espere nou te enjoy ti video sa. Like si w te renmen l e kite yon kòmantè pou mwen. Pataje video a ansanm avèk tout zanmi fanmi w. N ap rewè nan yon lòt video.